Téléspectateurs, bonsoir. Bienvenue sur HTN, Haitian Television Network of Connecticut. Nou vrèman kontan pou nou rantre lakay ou, pou nou kapab prezante w cette nouvelle édition. Nou genyen yon rektifikasyon pou nou fè. Semèn pase anwo yo, nou te fè yon entèvyou avèk kawopraktè Doktè Eric Aylaguer. Misye se pa ayisyen li ye, e te genyen yon ti pwoblèm teknik alò ki te pase, e nou eskize nou oprè de tout telespektatè yo, oprè de fanatik Doktè Eric Aylaguer, plizyè ayisyen ki al konsilte lakay nan men li, nou eskize nou oprè de li menm pèsonèlman e oprè de tout pasyan Doktè Eric Aylaguer pou, ebyen, pwoblèm teknik sa ki te rive, e nou ap pran tout dispozisyon pou sa pa rive ankò lè nou genyen envite nou ki vini e ke n ap fè entèvyou avè l. Alò, ceci étant dit, men kisa ke w ap jwenn nan pwogram nan. Te genyen le 6 janvier, fête de l'Épiphanie, épiscopale de l'Épiphanie, nou te la, n ap ba ou yon compte rendu de kòman sa te ye. Answit tou, kòm nou te anonse, n ap reteledifize entèvyou ke nou te reyalize avèk Doktè Eric Aylaguer, li menm ki se kawopraktè, li ofis li sitiye nan 810 Bedford Street ki anfas polis depatman. N ap redifize e teledifize e entèvyou ke nou reyalize avèk li a. Answit, kòm courtoisie de Azaka, Azaka, wi, ki gen yon show nan Chicago, Unité dans la diversité, c'est la vie, li te fè nou jwenn yon DVD kote ke HTN de Miami te fè, se te yon emisyon ki rele Réflexion de HTN de Miami, kote ke te genyen yon prèt, pè episkopal, se Pè Fritz Bazin, ansanm avèk yon pè, avèk yon pastè de legliz presbiteyèn, se Doktè Jonas Georges, ansanm avèk yon vodouyizan, se, ebyen, Ingrid Yera. Ansanm, ebyen, ou pral viv entèvyou sa, 3 moun sa yo, pè, pastè e vodouyizan. Alò, se tout sa yo ke nou genyen, n ap pran yon ti poz e n ap tounen. All are welcome at the table. Ap ede moun pou devlope kominote yo, pa sèlman nan vil la, men nan pwovens yo, vrèman nan seksyon riral yo. Through planting new congregations. Epi ap grandi, ap kòmanse lòt kongregasyon. They have seen the star. Yo wè zetwal la. And it leads them deeper and deeper into mission. E zetwal la ap mennen yo plis toujou nan misyon. I'm not okay. M pa oke. And I shouldn't be. E m pa dwe oke. As long as there are people who don't have a coat. Depi gen moun ki pa gen yon manto, yon kòt pou yo met sou yo. Or food. Oubyen manje. Or adequate health care. Oubyen ki pa gen posiblite de sante. Who don't have violence-free streets. Ki pa gen yon kote, yon kominote kote pa gen vyolans tout tan nan lari. Or hope for a future. Ki pa gen espwa pou lavni. I'm not okay with 60 million assault rifles in homes in this country. Mwen gen pwoblèm, paske gen 60 milyon zam otomatik nan kay moun nan peyi isi. And more being sold and bought every day. E gen plis moun ki kontinye ap achte, moun kontinye ap vann chak jou. I'm not okay in a society where many children are fearful of going to school. Mwen pa alèz nan sosyete kote timoun pè al lekòl. Or a world where many more don't even have the opportunity to go to school. Oubyen yon monn kote gen moun ki pa menm gen timoun ki pa menm gen posibilite pou y al lekòl. No, this night we are not okay. Donk aswè a, nou pa oke. But we are in this life and in this church together. Men nou se, sa se vi nou, e se nou nan legliz sa ansanm. And God is with us. E Bondye avè nou. And we can offer the gift of ourselves, E nou ka ofri tèt nou. The power of the faith that is in us, Pouvwa fwa ke nou genyen. And the resources of our church communities. E tout resous kominote kretyèn nou yo. To proclaim good news to the world. Pou nou pwoklame bòn nouvèl ba lemonn. And to work for change. E pou nou travay pou chanjman. That will move us closer to the fullness of God's kingdom. K ap rantre nou pi plis, pi fon nan wayòm Bondye. You and I are heirs of the wise men. Mwen menm avè w, nou se eritye savan yo. People unsettled by the world as it is. Moun ki pa t dakò jan legliz la te ye. Jan lemonn te ye. People who journey together seeking the newborn king. Moun ki mache ansanm, ki vwayaje ansanm, yo ap chèche nouvo wa a. Telespektatè, kòm nou te anonse, ebyen, n ap ba ou repriz entèvyou ke nou te fè avèk Doktè Eric Heiliger. Welcome, we are pleased to have you on HTN. Well, thank you for giving me the opportunity to speak to the Haitian community and the community I'm close with and my brothers here on HTN. Okay, and Dr. Eric, that's because I know, and the last name is gonna be very hard for our Haitian viewers or the Haitian community. But Doctor, could you please introduce yourself to the Haitian community? Yes, my name is Dr. Eric Heiliger. I am a chiropractor here in downtown Stamford. I am also certified in acupuncture, and I am a strength and conditioning specialist. Here we work with our patients and take a holistic approach to healthcare to try to get people feeling better as soon as possible and make it last as long as possible. We do a good job of trying to incorporate everything from fitness to stress management and diet and acupuncture points and all types of things to incorporate the whole spectrum of healthcare under one roof. So we're kind of like a one-stop shop here, and we do our best to make sure that everybody leaves here happy and healthy. But Dr. Eric, one of the things that I know you are very young, why you have decided to embrace, to become, why you have decided to become chiropractor? I decided to become a chiropractor because I actually had an opportunity to work with a chiropractor when I was in college at the University of Maryland, and I liked his approach to healthcare. He looked at the whole body as one unit, as far as from your foot to your head, as far as your biomechanics, to make sure that everything is lined properly and to prevent injuries, instead of just solving the symptom and just covering up pain. We look at what's the cause of the problem, and I like that approach to healthcare. And chiropractic is unique in that sense, in the sense where we don't just give you, say, a pill so that you cover up the pain and you don't feel the pain, but to solve what's actually causing the pain. And I like that approach of chiropractic, and once I saw that with the opportunity I had, I decided that that's exactly what I wanted to do for the rest of my life. And since I've been doing it, I love it. It's not a better profession in the world. This is very hands-on and very fulfilling job to have when you're helping people get better and feel better, and they appreciate you for it. So it's a win-win. How long you have been practicing in this profession? I've been practicing about 4 years now. I started out as an associate for another chiropractor, and I've opened up my own office called the Care Health and Wellness Center in Stamford for about a year now. So I've been open about a year. So you said that you just opened a care, that's the name of your office. So what it stand for? CARE stands for Chiropractic, Acupuncture, Rehab, and Exercise. We chose that name because we use all those components to optimize health, with chiropractic and acupuncture for pain management, stress management, to try to get the body in balance. And then we use rehab and exercise to maintain a healthy standard and make sure that you use all those so that you don't necessarily need to go to the doctor, and you can kind of take ownership in your own health. And one of the things that bother me, sometimes people think that if there is no accident, so if there is no car accident, there is no need to go to see a chiropractor. What do you think about it? Oh, that's true. That's a common misconception. A lot of times people think, oh, I only need to go to a chiropractor if I got injured in a car accident or got hurt at work. That's not true. The spine is very important. What a lot of people don't recognize is that the spinal column and the nervous system deals directly with the spinal column and maintaining proper spinal balance. So it's more than just a traumatic injury. Sometimes it's things like bad posture and sleeping to problems that can lead to things like arthritis and other very common problems that can be prevented with proper care. And that's where chiropractic comes in, not only with a car accident or not only with a major traumatic event, but it helps to maintain a healthy lifestyle before something traumatic happens. Okay, and so now you are on HTN, Haitian Television Network. Yes, thank you for having me again. And what is your message to the Haitian community? My message to the Haitian community is that I'd like for us to all take a active role in our healthcare to make sure that we we take control of our health and make sure that we get out there, eat right, diet, exercise, and take care of our bodies, because we only have one body. And a lot of not only Haitian community, but black people in particular, we have a lot of health issues that we don't address until it's too late. So if we take an active role in our health, I think that the Haitian community and black people as a whole will all benefit from actually approaching it this way, rather than having to go when it's too late, when we already have diabetes and high blood pressure and we have arthritis. If we attack our health earlier and maintain it early, we won't have such devastating numbers like we see today. And Dr. Eric Heiliger, and if someone want to get in touch with you, how we can do that? Well, my website is www.carehealthandwellness.com. Okay, that's all one word. Okay, my telephone number is 203-295-3484. And I'm located right on 810 Bedford Street, right in downtown Bedford, right in downtown Stamford, right across the street from the police station. I invite you all to at least come check us out, and, you know, spread the word. And we're here doing positive things, and we like to spread our positive wealth, if you will, with our community and the rest of our brothers out there, brothers and sisters out there. So, Dr. Eric, thank you so very much. Thank you. Mwen gon pwoblèm k ap ravaje, ki moun ki kapab ede m? Jwenn yon repons, yon evidans pou retire m nan penitans. Yo di lanmou se jwèt aza, pa gen okenn garanti. Ou ka wè jodi yon jou beni, epi demen w nan kouri. Alon tribilasyon, alon malediksyon, mwen bay menm sa m pa posede, mwen toujou ap viv ak kè sere, mwen pa vle kontinye viv nan ensètitid. Dis-moi si tu m'aimes de tout cœur, montre-moi le chemin du bonheur. Defwa m rete, ou ban m enpresyon ke nou pa gon relasyon. Sitou lè w di m bèl diskou sa yo, ou tande yo twò souvan. M pa inyore pawòl moun sensè ak pawòl blofè sanble. Men si w pran ti tan, ban m plis enpòtans, w a va wè ke m diferan. Alon tribilasyon, alon malediksyon, mwen bay menm sa m pa posede. Mwen toujou ap viv ak kè sere. Mwen pa vle kontinye viv nan ensètitid. Dis-moi si tu m'aimes de tout cœur, montre-moi le chemin du bonheur. Oh, ou di apre sa w fin sibi, ou pè montre moun sa w santi. Lè ou ba kè w san reflechi, yo abize w, yo fè w soufri. Chak jou m lapriyè, m woule chaplè, pou Letènèl ka touche kè w, pou retire baryè yo fè k anpeche lanmou n fè pwogrè. Dèfwa w mande m kisa m pral di, ke yon lòt moun pa di deja. Dèfwa w mande m kisa m pral fè, ke yon lòt moun pa t fè deja. Chak jou m lapriyè, m boule chaplè, pou Letènèl ka touche kè w, pou retire panse kriyèl, pou relasyon ka vin pi bèl. Oh, mwen fatige, mwen fatige, renmen avèk kè sote. Mwen fatige, leve. Bon, pou anons kominotè nou, nou konnen ke le 30 mars, ebyen nan lakou Norwalk, ebyen frè Noël Saint-Willis envite tout moun nan yon gwo konsè evanjelik ke l ap fè 30 mas, e patisipasyon an se 20 dola pou granmoun e 10 dola pou timoun, ebyen pou tout enfòmasyon ou kapab rele frè Noël nan 203 434 19 24. Alò nou konnen lòt gwo anons ke nou genyen, ebyen se le 19, 18 me, samdi k ap 18 me, nan Yearwood Center a ki nan Stamford, ap genyen yon konsè pou selebre drapo peyi Dayiti e nou batize konsè sa Concert de l'unité. Paske nou konnen ke drapo a, deviz li ki nan drapo a se l'union fait la force. E nou ta renmen tout les forces vives de la communauté pou yo prezante, paske drapo a, li pa gen relijyon, li pa gen koulè, li pa gen gwosè, men depi w santi ke, ebyen se Ayisyen natif natal ke ou ye, ebyen nou envite w pou vin pase yon moman ansanm avèk nou dans le concert de l'unité k ap fèt jou fèt drapo a, 18 me. Depi kounye a la ou mèt di zanmi w, ebyen patisipasyon an se 20 dola pou granmoun e 10 dola pou timoun. Ap genyen plizyè atis, atis lokal byen antandi, e ap gen atis k ap soti lòt kote tou. Alò, pami atis k ap soti lòt kote yo, n ap genyen, ebyen, twoup Paul El Sadat, n ap genyen Jany Beaugard, answit tou n ap genyen la twoup Fleur Noire e n ap genyen yon twoup polonèz, paske pa bliye ke la Polòy nou gen lyen istorik avèk la Polòy, paske gen sòlda polonè yo te batay, yo te batay bò kote Desalin, bò kote Petyon pou n te kapab genyen endepandans, yo te patisipe nan endepandans peyi Dayiti. Alò se sur ce, pou sa, ebyen nou envite yon twoup polonèz k ap pèfòme tou nan fèt, ebyen selebrasyon du drapeau. Alò mezanmi, youn di lòt, fè pale, pase pawòl la pou nou menm, e di moun Norwalk, moun Bridgeport, e menm moun New York tou, ke w konnen. Alò fwa sa, nou ta renmen ke sal la eklate, tèlman pa gen kote pou pike zepeng. Patisipasyon se 20 dola e pou granmoun 10 dola pou timoun dans le concert de l'unité. Epi lòt anons tou ke nou genyen, alò nou konnen, bon, ou kapab gen yon ti pwoblèm lasante, ou kapab gen zo nan kò w k ap fè w mal, tout bagay sa yo, alò pa neglije al vizite Doktè Eric Aylaguer ki sitiye l nan 810 Bedford Street anfas polis depatman e pou si w vle mete yon apwentman avè yo ebyen avèk Doktè Eric ebyen w kapab rele l nan 203 295 34 84 203 295 34 84 se la ou kapab ale pran konsèy ebyen sou zafè de bay ki manje w ap manje, acupuncture e answit tou si w gen zo nan kò w, kou w k ap fè w mal, ebyen li menm menm se yon kawopraktè e si tout fwa tou ou ta envòlve nan yon aksidan machin, aksidan travay ou gen yon bagay nan kò w k ap ba ebyen ou kapab ale konsilte doktè Eric Aylaguer. Alò, se la nou rete nan anons kominotè nou, n ap pran yon ti poz e n ap tounen. Kisa Elsa ye? Aplodisman, silvouplè. Alors, sa fè apeprè 3 zan depi ke nou genyen yon sòt de jumelage ke nou fè avèk Unité dans la diversité c'est la vie. Se yon show de Chicago ke Azaka Ajanakou, se li menm ki direktè li, e jiska prezan nou satisfè de kòman relasyon nou liye ki tise antre la HTN de Connecticut avèk Unité dans la diversité c'est la vie. Se konsa, emisyon ke w pral gade a, tranch, yon pati de yon emisyon ke w pral gade a, se yon kourtwazi de Azaka, li menm ke yon show HTN de Miami te voye pou li, e nou jije nesesè, nou twouve ke se yon entèvyou, yon konvèsasyon ki trè trè enteresan, kote ke yon pè episkopal, yon pastè presbiteryen avèk yon vodouyizan, yo chita dan le respè youn pou lòt pou yo kapab pale. Alò mezanmi, m envite nou pou nou gade yon ekstrè de bèl entèvyou sa ki te reyalize, ebyen, nan emisyon ke Doktè Jonas Georges ansanm avèk Pè Fritz Bazin, se yo menm ki animatè emisyon sa, ebyen, yo te envite, ebyen, Ingrid Yera ki son vodouyizant. Alò mezanmi, ann gade ansanm. Ke Ingrid fè, byen ke l se on moun ki trè jèn, men li fè anpil eksperyans e l ap pataje avèk nou, e sa fè nou gran plezi. Kòm Ingrid te di l e nou te anonse l, Ingrid vodouyizant, e li gen fason a li menm devalye sètèn choz ki konsène relijyon vodou oubyen mòd de vi vodou, e nou vle ke l touche kèk nan kesyon sa avèk nou, sètadi se kwa le vodou e sitou kisa vodou pa ye. Ingrid, kòm ou konnen, dè ke moun pale de vodou nan milye sa kote nou ye a, ebyen, yo plis gen tandans pou yo wè adoration du diable, jan yo di l an anglè, devil worship. E ou rankontre l pami Anglo yo e menm Ameriken nwa. Konsa tou nan mond kretyen ayisyen an, ebyen, malgre yo di ke 70 ou 80 pousan Ayisyen se katolik romen, 30 pousan se pwotestan e 100 pousan se vodouyizan. Mèzalò, vodou se pa yon bagay ke anpil moun ki rele tèt yo kretyen ta vle aksepte ke l gen okenn relasyon avèk vi yo, ke l gen okenn enpak, jan yo di, sou yo. Paske ankò yo prezante l kòm adoration du diable, yo pale l kankou se bagay Satan, e de tanzantan moun nan kapab di w, bon, ebyen, si w pa dakò, bagay la di m pral fè seremoni dyab la, antre gimè, sa mo dyab la vle di. Bon, alò, pa kwè ke sa se ta repons ou antanke vodouyizant, ke w se yon moun k ap adore Satan. Pa ditou. Pa ditou, Pè Bazin. E kèlkeswa relijyon yon moun, gen yon sèl Dye. E chak moun chwazi rele l fason pa yo. Nan vodou an, m rele l Granmèt. Se Granmèt lan oubyen yo gen dwa rele Olohoum. Diferan moun ba l diferan non. Men pou nou tout k ap viv sou planèt sa a, gen yon sèl Dye. Kèlkeswa non ou ba li l, chinwa rele l yon jan, moun ki sòti nan Middle East lan rele l yon fason, afriken an rele l yon lòt jan, ewopeyen an rele l yon lòt jan. Donk, chak moun gen fason pou yo eksprime Bondye, men se yon sèl ki genyen, men ou sèvi l diferan fason atravè jan kilti ou ye. Sa se pwendvi pa mwen, e sitou nan vodou an. Nan vodou an, tout vodouyizan konnen gen Bondye. Menm jan nan legliz katolik gen Dye an twa pèsòn epi gen lè sen, vodou an menm gen Bondye epi gen lwa yo. Bon, gon bagay ke m remake, paske si par exemple dans le christianisme on parle de Dieu, wi gen lide d'intercession par Jésus-Christ, men gen tout kesyon de Trinite a, Jésus, Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit, yo tout fè yon sèl, se yon sèl Dieu. Men il semble que gon distans ant Granmèt la nan vodou avèk la vie de chaque jour ki fè ke vin beaucoup plus importante, se pase pa Ogun oubyen Èzili, ou konprann sa, Legba ou pase, se toujou a yo menm, ki fè ke gen moun ki pale des dieux du vaudou. Èske se des anges, des intercesseurs ke yo ye, oubyen èske se Dye an yo menm? Se definitivman se des anges. Nan vodou an, Dye de pa li menm tèlman imans, li tèlman gran, ke ou pa ka eksprime l. Dye tèlman ranpli tout espas, tout sa ke nou ye nan lavi, tout sa ke n ap fè, sa n ap respire, sa n ap di, jan n ap panse, sa n ap manje. Dye li menm, li menm, ou pa ka, pa gen mo pou eksprime sa ki Dye. Donk, anvan w rive vrèman jwenn Bondye, fò w pase a dè eta vrèman trè saj pou antre. Se sa k fè ke nou gen lwa yo. Lè n ap viv nan deba chak jou sou latè a, pa egzanp, si m gen de bagay materyèl ke m bezwen, m gen dwa pase pa yon lwa, m fè yon demann, oubyen lwa a se li menm ki fòs mwen de chak jou. Yon jou ki trè, m ta ka ba yon egzanp tankou jodi an, jodi an se lendi. Jodi an se lendi, kwayans mwen nan vodou an se ke lendi se jou lemò. Jou mò lendi an ye, mò pa vle di moun mouri sèlman, sa vle di ke mò vle di fò w mouri pou w rekòmanse a lavi. Tout moun ki la, nou te fèt on jou e n ap mouri on jou. E nou tout ki te la te fèt atravè yon sèl ak. Se sèlman lòt jan ke lòt relijyon panse. Men nou menm nou konnen ke nou chak ki te la, manman nou a papa nou te kreye yon ak pou fè nou. Donk pa gen anyen ki tabou la ke nou pè pale de li. Paske la, fòk nou pase pa la pou nou fèt e pou nou mouri. E jou lendi an ki se jou mò, e nou tout leve chak lendi nou pral travay, e nou pral rekòmanse yon lòt semèn, nou bezwen fòs. Donk, e jou mò an, koulè, pa egzanp, koulè mò, ou gen dwa di, gen moun ki pran blan, gen sa k pran nwa oubyen mov. Mwen menm jodi an, bon, m chwazi abiye an mov. Gen de jou m mete nwa, gen de jou m mete blan. Men koulè sa yo, sikolojikman palan, yo gon efè ke yo fè sou nou. E kounye a, vodou an te toujou genyen l. E lontan, yo pa t vle pale de sa, men kounye a, ou jwenn de sosyete, pa egzanp, nan tout gran spa yo kote w ale, ou wè ke y ap fè de terapi koulè ki afekte nou. E se pa sèlman vodou an ki se yon bagay satanik, se yon bagay ki purman ke ou ka eksplike. So, nou rive nan yon nivo kounye a kote ke nou oblije edike moun sou zafè sa a, e pa gen anyen pou wè avèk de anyen dyabolik ou anyen de satan. Dieu est Dieu, Dye ap toujou Dye pou tout moun, kèlkeswa diferans ke nou genyen ni nan relijyon, ni nan kilti, nou tout la a, ke w blan, ke w nèg, ke w jòn, ke w konsidere tèt ou nenpòt sa w ye an, nou tout la a, n ap sòti menm kote e nou prale menm kote. Ingrid, pou nou kapab ede telespektatè nou yo konprann byen sa w ap di a, nou ta renmen fè yon ti konparezon. Byenke vodou, dizon, se relijyon afrikèn ke, ki nan san tout Ayisyen, mezalò avèk difizyon kristyanite epi anpil mwayen ke kristyanite genyen pou l esplike tèt li, E anpil nan telespektatè nou yo pi abitye avèk le Dieu chrétien, e le Dieu ke nou konnen atravè Jezi, ke Dye ke w ap pale a, ke w rele Granmèt. Esplike nou pa egzanp, antan ke kretyen, nou genyen dè dwa, dè responsabilite, dè devwa anvè Dye. Dye nou an mande adorasyon, li mande sèvis, li egzije l'amour du prochain. Tout bagay sa yo se de choz ki rantre nan vi nou antan ke kretyen. Èske genyen de similitid oubyen de choz ki apeprè menm jan avèk sa nan relijyon vodou a? Vodou pa sèlman yon relijyon, vodou se yon mòd de vi. Gen moun ki adopte l kòm yon relijyon. Pa egzanp, mwen menm, m se yon vodouyizan, m pran l kòm relijyon m. Men gen moun ki vodouyizan ki sanse katolik. Gen moun ki vodouyizan ki batis. Oubyen ki pwotestan, jan w ka rele l lan. Etanke, pou m reponn kesyon w, etanke vodouyizan, wi, vodou an pèmèt. Nan vodou an li menm, vodou an se imilite. Se youn renmen lòt. Vodou an se sa w fè an w ap wè l. M pa gen dwa detwi yon pwochen m, m pa gen dwa fè sa k pa sa. Paske nan vodou an gen karma tou, gen sa k rele sèp, lè w fè sa k pa sa, l ap tounen vin jwenn ou. Pa gen rezon kòm pou m pran yon frè, yon sè m ki petèt ke, pa egzanp, lè yon moun, pou mwen, lè yon moun fè sa k pa sa, se ke moun sa a gen yon bagay lakay li ki pa vin tèlman fè balans, pa egzanp, ki fè moun nan fè l. Donk, gon padon lakay mwen. Lè konsa, moun sa a, olye m ta fè l yon sa k pa sa, m prefere eseye wè nan jan m kwè ke Ginen an te ka ede moun sa a konprann pou pwochèn fwa pou l pa fè menm ak sa a. Donk, vodou an se youn renmen lòt. Li pa genyen ni de sòsèlri ladan, ni de lougawou, de sa moun y ap panse an. Poutan, lè yo di lougawou, sòsèlri, yo wè vodou, yo wè moun k ap fè moun mal, yo wè moun ap tiye moun, yo wè kout poud. Men vodou an pa gen anyen. Bon, alò la, ou touche yon pwen ki trè enpòtan, franchman. Paske m kapab tande anpil telespektatè nou yo ki ap di sa fi sa ap di la, paske lè yon moun al nan vodou, se al touye moun, al voye pwen, al voye mò sou moun, tout bagay sa yo. Donk kounye a la ou menm w ap di ke vodou se youn renmen lòt. Ou prèske di ke vodou se menm bagay ak kristyanite? Non, m pa ka di li menm bagay ak kristyanite non, eksepte vodou an la pou defann ou tou. Vodou an la, si m gen vodou an pa egzanp, nan klas defavorize an Ayiti, si w antre lakay mwen, Dereyal, kounye a, bon, machin antre la, men lontan, nan tout moun sa yo ki t ap viv anwo an, ki pa gen pèsonn moun ki pou defann yo, letan pou yo ta rive lavil, avan yo fin fè yon rekòt pou yo vann li pou yo fè ti kòb, yo pa gen mwayen de defans. Donk, si yon moun vini pou vin atake l, l ap defann tèt li, men avèk de mwayen ki syantifik ki pa gen anyen pou wè avèk vodou an. E se sa ki moun yo idantifye avèk ke vodou an se tiye moun oubyen m pral nan wanga, m pral fè sesi, m pral fè sela, non. Men si ou antre nan milye lakay mwen ki pa gen pèsonn moun, majorite nan moun yo se de moun ki pa konn ekri, yo pa konn li, men ou vin la ou fè moun sa yon abi, men lè moun nan rive lavil lan, yo pa menm okipe l, yo pa gen mwayen pou l defann tèt li. Ou panse l pral ret chita konsa, men non. Li se yon imen tankou tout imen, li pral defann tèt li. Lè l defann tèt li, se pa vodou an ke l defann tèt li avèk li. Li chèche de mwayen syantifik ke nou genyen. E sèlman se nan tout moun, ke w se vodouyizan, ke w se kretyen, ke w nenpòt ki sa w ye, w ap defann tèt ou. Poukisa nan legliz ou jwenn de moun ki fè de zak malonèt? Se menm bagay nan vodou an ke w ap jwenn de moun ki pa nòmal, ki fè de bagay ki malonèt, ki pa gen anyen pou wè avèk ni legliz ou vodou. E m t ap di ke m t ap ajoute, petèt Ingrid kapab fè yon ti elabore sou sa. Paske m kwè ke youn nan gwoupman yo, kankou Boukman Eksperyans, li fè anpil pou li vilgarize sètèn choz konsènan le vodou. E youn nan chante lontan, chante kanaval 2 ou 3 ane de sa, kote tout tan y ap repete tchwe, nou p ap tchwe, Ginen pa bizango. E ou ta kapab di yon mo sou sa, Ginen, bizango, petèt rada e d'autres rites ke w jwenn nan. M p ap antre tèlman twòp nan bizango, nan rit bizango oubyen rit, lòt rit sa yo, Paske pou yon fè ki nòmal, m se yon inisye ki sòti nan zòn nò a, Dereyal, mwen menm mwen lave tèt. Sa vle di ke m pa pran ason. Men nou tout se vodouyizan. Pa egzanp, m pa pral kontinye pale sou zafè bizango oubyen kèlkeswa li an. Se de sosyete ki la pou defann zòn kote yo. Donk, m pa pral pale de yo twòp. Men sepandan, lè w di w se Ginen, e Ginen se yon pati nan Lafrik ki rele Gine, men nou menm ann Ayiti, nou konsidere lè w di w Ginen, sa vle di ke ou se yon moun ki byen, ou se yon moun ki, tankou m ta di w, ou jwenn, jan pwotestan an di, ou fè lapè avèk Kris. Lè m di m se Ginen oubyen m lave tèt, sa vle di m fè lapè avèk tèt mwen. M se yon moun ki pa la pou m fè sa k pa sa. Men sepandan, si m nan yon sitiyasyon pou m defann tèt mwen, m kapab defann tèt mwen. Bon, gon bagay ke se te trè enteresan, m kwè, m ap gade nan Santeria, pa egzanp, gen prèske yon liy de demarkasyon, e n ap fè l trè rapid paske tan yon ti jan ap fè nou lagè, gon liy de demarkasyon ki prèske klè antre Santeria e Palo Mayombe. An sòt ke yon santero oubyen yon babalou, li nan yon bò, tandiske mayombewo a, li prèske konsidere kòm sa yo rele yon malfektè. E santero a oubyen babalou a di w ke youn nan wòl prensipal li, se pwoteje disip yo, sèvitè Santeria yo, kontre malefis de malfektè mayombewo a. Èske genyen yon paralèl un peu, èske Ginen an kapab pwoteje moun, m panse, si yo nan chemen dwa, nan jistis, yo kapab pwoteje yo kont malefis yon malfektè ap eseye fè yo? Definitivman, depi w dwat, e depi w fè lapè, sa k rele lapè, ou lave tèt ou. E w ap gen yon fòs, yon espirityalite ki osi gran. Yon moun gen dwa eseye atake w si l vle, men m pa kwè ke l ap atenn ou. Alò, gen de konsekans pou move bagay ke w fè. Wi, fò w gen kwayans e fò w gen lafwa. Paske m konnen sa lafwa nan kilti pa m lan fè pou mwen, m konprann sa sa vle di. Donk, lè sa a, ou pa genyen pou enkyete w de malfektè. W ap toujou jwenn ak malfektè chak jou. Ke se moun sa se vodouyizan, ke l pa vodouyizan, chaje malfektè nan lari an. Donk, w ap toujou jwenn yon mwayen kote pou Ginen an di w, si jodi a m gen dwa parèt pou m leve nan kabann mwen, pou yon rezon ou yon lòt, m frape pye m epi m fè yon antòs nan pye, pye an m pa ka mache. Se tout yon pwoteksyon. Se Ginen an k fè m jwenn pou m gen difikilte, m pral move, m di, kèt gad kijan m fè yon aksidan, men m pa konnen kisa yon malfetè deyò an te rezève pou mwen, donk sa rive m. Donk se pwoteksyon pa m sa a nan vodou an. Bon, ebyen, nou pral fè yon ti kanpe la a. Nou pral retounen pou nou kontinye avèk twazyèm pati. HTN, se kay pa m, se kay pa ou, se kay kominote ayisyèn nan. Lè m ap gade emisyon sa a, e lè m rantre anndan l tou kòm envite, m santi m lakay mwen. M swete w pou toujou branche, ou menm ki ayisyen nan kominote a. Non pa mwen, se John Steve Brunache. Mèsi. Telespektatè, nou retounen, pran ti chèz ba nou, koze a mande chita. Nou ta pase vrèman yon kantite tan pou n ap pale. Ebyen, m ap kontinye avèk Ingrid ki yon inisye du vodou k ap di nou anpil bagay sou sa vodou ye e sou sa vodou pa ye. E mwen menm pèsonèlman, nan kiryozite m, m wè de twa bagay ke m al asiste, e yon seremoni ase ostè ke m te wè yon fwa, ebyen se sa ke yo rele retire mò nan dlo, ki vin fè m poze kesyon sou konsèp vodou a en ce qui a trait aux fins dernières de l'homme. Èske genyen lide de paradi, syèl, purgatwa, tout konsèp sa yo ke nou jwenn nan krisyanism, oubyen èske vodou, ebyen, li kanpe la sou latè, nan dlo, e m pa konnen nan zòn nò a si se menm ide yo retounen nan ife, tout kesyon sa yo. Kòman vodouyizan wè sa k rive aprè lamò? Bon, M pa plase pou m reponn ou, plase pou m reponn ou kesyon sa trè trè byen, men vodouyizan an pa kwè ke li pral nan syèl, men li pral anba dlo, li prale, lè w retire l nan dlo an, li pral vrèman ale, li pral reviv oubyen l ap retounen pou l vini fè sa ki byen, oubyen l kontribye, li gen dwa tounen kòm yon lwa, li gen dwa tou ale pi prè, pwòch sa k rele Dye, e nan lòt kote. Lè n ap gade ki sa k Bondye, Bondye yo toujou imajine l, li panse l tankou yon nèg ki nan syèl lan ki chita, e pitit li akote l, Sentespri la avèk tout lòt sèvitè l yo akote l. Nou menm nan vodouyizan an, e vodouyizan yo, nou pa wè Bondye konsa. M wè Bondye atravè ou menm. M wè Bondye atravè pyebwa, bote pyebwa m ap gade. M wè Bondye atravè chyen an m ap gade an. M wè Bondye atravè timoun piti an, oubyen atravè yon bèl papiyon. Bondye nan tout bagay. Bondye enspire m, donk m pa wè Bondye chita yon kote kote m pral jwenn li. So, menm lè m retounen, m retounen isit sou latè, oubyen m retounen kòm yon pyebwa, m oubyen kane, oubyen m al nan dlo, m rankontre a lwa yo, m toujou avèk Bondye, paske Bondye li menm li imans. E konsa tou, petèt m ka ale nan yon lòt dimansyon ke m pa menm konnen, paske Bondye tèlman imans. M pa vrèman, avèk ti sèvo sa ke m gen la a, m pa ka imajine m ki kote m prale avèk Bondye, eksepte m oblije fè yon sèl avèk li. Bon, Ingrid, m panse ke, byen ke w ap di sa, m panse ke w konnen ke krisyanism, bon, sètadi moun kankou Doktè Jonas, mwen menm, e nou pa pale de du ciel kankou se yon kote moun ap derape, nanm ou vole pou antre, epi w pral chita nan pami anj yo, epi Bondye chita sou yon chèz avèk, konprann sa, anj ap vole, bon, e dans une certaine mesure. Mèt ale. Bon, telespektatè, avan ke nou che, non. Bon, telespektatè, ou sot gade tout bagay sa yo, e kounye a la, nou genyen yon ti humour. Humour, ou pral ri, ou pral griyen dan ou. Alò, prepare mouchwa, paske nou te nan legliz Christ Sanctifié ke pastè Franck Louis ap dirije, se yon legliz ki trè trè dinamik, kote ke jèn yo ansanm avèk granmoun yo, yo vrèman fè yon sèl, gen anpil aktivite pou jèn yo, aktivite pou granmoun yo, e se konsa nou te twouve nou nan yon aktivite, e mezanmi, nou pral ri paske se konpetisyon ki te genyen, e ou pral gade kiyès k ap genyen nan seri de konpetisyon sa yo. Alò, mezanmi, pran ti chèz ba w, gade, paske sa va chofe. Two, three, go! One, two, three, go. That's it. Sorry. All right. So n ap retire de chèz. L ap pouse men. Telespektatè, lè a rive pou nou ale. Se avèk regrè ke n ap kite lakay ou. N ap rekapitile rapidman pou moun ki fèk branche. Nou te selebre ansanm avèk Legliz Episkopal de L'Epiphanie, ebyen, anivèsè yo, fête de l'Épiphanie, ki te fèt le 6 janvye 2013. Nou te ba ou entèvyou ke nou te reyalize avèk Doktè Eric Aylaguer e bèl konvèsasyon sa ki te fèt ant yon pè, yon pastè avèk yon vodouyizan, e m kwè ke ou te pran nòt de tout sa ki te di. Se te yon entèvyou trè kondyal, trè kòdyal, e se sa ki trè enteresan. Nou andwa pa genyen menm opinyon, nou andwa pa genyen menm ide, nou andwa pa wè bagay yo menm jan, sa pa vle di ke nou pa kapab chita pou nou pale. Alò, se sa ke nou te wè, e answit ou te griyen dan w avèk granmoun, jèn nan legliz Kris Sanktifye ki t ap amize yo. Alò, se tout sa ke nou te genyen pou ou menm. Nou di tout moun bonswa e pa bliye 18 me, depi kounye a la, mete l nan kalandriye w, pa pran okenn randevou nan jou sa a, e si toutfwa w ta pral travay, depi kounye a la, ou andwa gentan mande bòs ou pou pran jou sa off, paske, ebyen, se pral on fèt, se pral on konsè de chòk, se on konsè de linite, tankou chantè a di, fò m konte w ladan l. E tankou tou, gon chantè ki di w, mwen konte sou ou, ou mèt konte sou mwen. Alò, drapo a, se ble e wouj, l'union fait la force, concert de l'unité, e n ap tann tout moun. Depi kounye a la, rasanble yon ti kòb, paske ou pral fete drapo, ou pral fete osi avèk HTN. Alò, sou nòt sa, n ap kite w. Toute l'équipe de la HTN vous dit bonsoir. e n a wè on lòt lè, si Bondye ban nou lapèmisyon.